Salut, bonsoir mes frères et sœurs, amis fidèles dans le Seigneur, lapè Bondye avèk nou. Jodi a mwen santi m kontan, plis ke kontan pou m kapab pote yon sipèb videyo pou chak moun k ap sipòte travay Apot Jan Apoka. Nou konn yon apot kisa l ye, se plante epi deplase. Men nou menm nou pa gen chans pou n plante deplase, nou gen chans pou n awoze epi pou travay lan fèt. Jodi a nou gen yon sipè videyo nou vin pataje ansanm avèk ou. Ki videyo l ye? Nou vin fè yon ti kal eksplike kesyon prezante timoun o tanp. Se pa batize timoun, legliz katolik batize timoun, men legliz pwotestan pa batize timoun, yo prezante timoun nan bay Bondye. Èske bagay sa biblik oubyen se piblik li ye? Anpil moun toujou ap poze tèt yo kesyon de bagay sa. Kote bagay prezante timoun o tanp sa sòti, yo ta anvi konnen. Ebyen jodi an chanèl Apot Jan Apoka vin eksplike w ti kal de prezantasyon timoun o tanp, kote l sòti e pou ki rezon jiskaprezan yo itilize menm koutim sa. N ap pran ti poz lejèman, n ap tounen tousuit. Mèsi ankò yn fwa pou ou menm k ap sipòte travay Apot Jan Apoka. Nou di mèsi avèk chak grenn nouvo e ansyen abòne nou yo ki fè nou yon gwo kredibilite pou n kapab pote e pataje la parole de Dieu ansanm avèk ou. Jodi an sijè videyo nou èske prezante timoun o tanp biblik ou non? Oubyen èske se nenpòt moun yo kapab pran pou prezante yon timoun o tanp? Se pwen sa yo nou pwal dyaloge avè w pou n fè w konprann kèlke bagay ou menm ki paran legliz petèt ki gentan prezante yon timoun o tanp ou fè yon erè, nou ta swete ou menm ki poko prezante timoun o tanp pou w pa fè menm erè sa tou. Prezantasyon timoun o tanp, m pa konn si gen kèk lidè ki jwenn pasaj sa nan bib kote bib lan pale de prezantasyon timoun o tanp. Men sèlman n te konnen, aprè Jezi Kris te fin fèt, jou pou yo te parèt avè l li nan tanp lan, paske Simeyon te gen yon pwomès sou tèt li, li p ap mouri san ke l pa wè Mesi an. Ebyen, lè pou yo te sikonsi timoun nan, yo te prezante l nan tanp la, se la Simeyon ta pral wè l. Epi l di, Bondye, w mèt kite sèvitè w la mouri, pwofesi akonpli, mwen wè Mesi a. Men èske Jezi te gen marenn ak parenn? Non. Ebyen, poukisa kounye a lè y ap prezante yon timoun o tanp, yo oblije bay yon marenn, yon parenn? Nou menm, daprè tout rechèch nou fè, nou pa jwenn okenn agiman pou n kapab di wi, li biblik, ou wi, li pa dwe fèt ankò oubyen wi, li dwe kontinye fèt. Paske se yon bagay nou vin jwenn la konsa, nou oblije asèpte l jan ke n te wè l lan. Èske timoun sa a yo prezante avèk yon marenn, yon parenn? Ki tip de marenn? Ki tip de parenn? E poukisa moun nan ap chwazi yon moun? Èske se pou relasyon ke pou renome kèlkonk? Anpil moun asèpte bay yon moun prezante pitit yo o tanp gen plizyè aspè. Premye aspè nou kapab wè petèt nivo relasyon zanmitay familyal ke m gen avèk Ti Jan. Monchè, pou sa Ti Jan fè pou mwen, m pa gen anyen pou m ta rekonpanse Ti Jan. Pou jan m ye avè Ti Jan, monchè, m gen yon pitit, m chwazi bay Ti Jan parenn li. Madanm mwen chwazi bay Ti Jàn marenn pitit lan. Men se pa Bib lan ki pale sou kesyon marenn ak parenn lè y ap prezante yon timoun o tanp. E moun k ap prezante yon timoun o tanp, ou pa ka bay nenpòt moun prezante pitit ou o tanp. Paske yon marenn, yon parenn jan nou pran l lan, se yon manman, yon dezyèm papa pou timoun nan. Bon, ann pran egzanp, menm si Ti Jan te fè anpil bagay pou ou, Men Ti Jan son tafyatè, son moun ki nan tout sa k pa bon, epi men ou menm ou se moun legliz. Epi w chwazi bay Ti Jan pou l ba prezante pitit ou tanp. Si demen lavi an ta fè wout kwochi ansanm avèk ou kòm manman papa, e timoun sa k te leve nan levanjil, èske Ti Jan ki nan bwè klèren, nan fimen, nan tout sa k pa bon nan lari a, pwal kondwi timoun sa pou l kontinye al legliz? An mwen menm m di non, paske Ti Jan pa t legliz, li pa pral ankouraje timoun nan pou l al legliz. Ti Jàn pa t legliz, li pa pral ankouraje timoun nan pou l al legliz. Sa l konn ap fè a se li. Timoun nan legliz li te leve. Bon kounye a Ti Jan pral voye l achte sigarèt pou li, pral voye l jwe bòlèt pou li. Se de menm pou Ti Jàn. Epi men Ti Jàn ki pa gen pou wè, lakay li se prèske yon otèl, gason se rantre soti, men pitit fi sa se li menm ou te ba l marenn li. Lavi an fè move wout ansanm avèk ou, bon se lakay Ti Jàn pitit fi sa pral leve. Di m èske fòmasyon kretyènte ke w t ap bay timoun nan pa elimine? Li elimine definitivman, paske moun sa yo ki te kapab pran larelèv apre ke w pa la, yo pa t kretyen, yo pa t kretyèn, men se pou yon enterè ke w te ba yo prezante pitit ou o tanp. Men li lè pou n sispann kouri dèyè enterè, paske Foulàn gen machin, foulàn gen sesi, gen sela, se li m ap bay marenn, se li m ap bay parenn pitit mwen. Non. Ou bezwen bay yon moun parenn oubyen marenn pitit ou, se yon moun si demen lavi an ta fè wout kwochi avè w, k ap kapab kenbe timoun nan sou menm liy ou menm kòm paran ou t ap toujou kenbe timoun nan. Tande byen sa ki m di an. M pa te tounen w sou wout ou paske w ta pral bay yon bòkò parenn pitit ou oubyen marenn pitit ou non, pandan ke w legliz. Li bon fò n sonje byen moun nan te fè pou ou se vre. Men yon timoun ki fèt anndan legliz, ou pa ka pral bay nenpòt moun kapab prezante l o tanp. S on malediksyon sa ye. E m konnen gen pastè ki p ap asèpte. Vin prezante timoun nan, di entèl se marenn, entèl se parenn, epi pastè a konnen entèl pa kretyen, li pa kretyèn, li p ap asèpte prezantasyon sa fèt. Mwen viv sa menm. Men gen lòt pastè, I don't care. Pitit ou se pa w, se ou menm ki deside chwazi marenn ak parenn ou, yo pa gen anyen pou wè nan sa. Men ki pa ta dwe konsa. Ou se yon lidè Dye plase, gen bagay pou wè. Sèvant sèvitè ap fè, li manke konesans de li, se pou di l non. Sèvant sa pa bon, sèvitè sa pa bon. Ou mete l nan bon chemen. Si l fache, sa se djòb pa l. Men ou menm ou fè devwa w kòm yon lidè. Konprann? E se pa nenpòt moun nou kapab bay marenn parenn pitit nou. E Labib pa di anyen de kesyon prezantasyon timoun o tanp avèk marenn parenn. Men se devwa pou w prezante timoun nan. Yon moun tou ki ta prezante pitit o tanp, li menm a madanm li sèlman, li pa yon mal. Li pa yon mal. Li gen yon rezon ki fè l fè l. Se tout sa n te pote pou ou jodi a. N ap mande w pataje videyo an, kòmante di n kisa w panse, ban nou yon like. Konsa n ap toujou jwenn plis fòs, kouraj pou n kapab pataje chak sa Dye mete sou kè nou pou n ede w. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. N ap ri ankò pou yon lòt videyo. Tchaw!